Nan tout peyi sou latè gen kòripsyon. Gen peyi ki bay gwoup moun k ap fè l yo yon lisans pou yo pwofese l, tankou Ayiti. Gen lòt peyi, lajistis pa ezite mete yo dèyè bawo. Bon, se lòm. Menm si moun nan te sòti nan fanmi ki pi rich nan mond lan, li ka toujou fè sa k pa sa. Nou gen egzanp lòt la ki nan prizon pou kidnapin. Ann Ayiti, yo toujou ap pale de kòripsyon, kòripsyon. Nou pa janm konnen. Sa ka rive se yon fòm de piblisite y ap fè pou li, pou moun ka rantre ladan. Paske m pa janm wè arete pyès moun pou sa. Ò, an 2017, Ayiti te plase 157 tyèm sou 180 peyi nan sa ki gen a wè a pèsepsyon kòripsyon. Yon egzèsis ki tou senp. Mande nenpòt Ayisyen fè lis moun ki manje kòb Petro Caribe a. Rapid l ap ba ou l. Se pa sou non l ap sou lè l ap fè l la. Se paske l konn tout moun ki t ap jere l yo. Tann mwen. Antre nou, nou p ap pale fò, kòmsi lajistis pa konnen yo. Ann vanse. Nan videyo sa, nou pral gade kèk dirijan nan kèk peyi, kisa ki rive yo lè yo pran wout kòripsyon. Elias Antonio Saca, Salvadò. Sitwayen sa te prezidan Salvadò soti nan lane 2004 pou rive 2009. Yo kondane l a 10 zan prizon epi pou l remèt 260 milyon nan 301 milyon dola l te detounen pandan l t ap dirije peyi a. Anplis de prezidan an, yo kondane ansyen sekretè li a 10 zan prizon epi pou l remèt 15 milyon dola, ansyen minis kominikasyon, ansyen prezidan konpayi dlo piblik, chèf sèvis finansye, yo tout ap pran 5 an prizon. Lee Myung-bak, Kore di Sid. Li te prezidan Kore di Sid soti nan lane 2008 pou rive 2013. Li kondane a 13 an prizon pou kòripsyon ak detounman de fon, kote li gen pou li peye 10 milyon ewo amand. Li koupab tou dèske l te pran lajan nan men konpayi Samsung pou li te anile pèn prezidan konpayi sa a ki te kondane pou evazyon fiskal. Fò m di nou, li se katriyèm èks prezidan Kore di Sid ki kondane aprè manda yo. Lajistis pa jwe nan peyi sa. Lula da Silva, Brezil. Li te prezidan Brezil soti nan lane 2003 pou rive 2009. Li kondane a 12 an prizon pou kòripsyon, kote li te resevwa yon bèl kay bò lanmè nan men yon konpayi pou l te pèmèt li jwenn plis kontra. Roxana Baldetti, Gwatemala. Li te vis prezidan Gwatemala soti nan lane 2012 rive 2015. Li kondane a 15 an prizon pou kòripsyon ak detounman de fon, kote li te detounen 2,5 milyon nan 18 milyon dola ki te destine pou depolye yon lak nan peyi Gwatemala. Amado Boudou, Ajantin. Li te vis prezidan Ajantin soti nan lane 2011 pou rive 2015. Li kondane a 6 an prizon pou kòripsyon nan yon kesyon acha yon antrepriz ki konn enprime lajan nan peyi Ajantin. Léon Bertrand, Guyane. Ansyen depite e ansyen minis sou Jacques Chirac. Li kondane a 3 zan prizon ak yon amann ki se 80 mil ewo. Yo repwoche sitwayen sa paske l te resevwa lajan nan yon kesyon mache piblik an Guyane. Nawaz Sharif, Pakistan. Li se yon ansyen premye minis pakistanè, li kondane a 10 zan prizon ak 6,8 milyon ewo kòm amann pou yon dosye ki gen rapò ak acha plizyè mezon de liks nan peyi Langletè, dosye sa ki pran lari nan piblikasyon Panama Papers. N ap kanpe la, men m te ka pran yon bann lòt egzanp konsa de moun yo kondane pou koripsyon nan anpil peyi nan mond lan. M pwomèt nou m ap refè videyo sa lè Ayiti soti lis kondane pa l yo, sitou nan sa ki gen a wè ak dosye Petro Caribe. Gade yon bèl jou Ayisyen ap tann sa. Se tout sa m te pote pou nou nan ti videyo sa, n ap kwaze yon pwochèn fwa pou yon lòt videyo, rete pozitif.